Le vre gil yo di, le wwa sa wap fen la Pou ki sa fè sa, pou ki sa dis, pou ki sa dat eh, Jemè rezon Ok, e eh, Paske an pil moun gen wap ap kompren E eh, sa wap pali ya Mè, Simon Bagay ou pa luk goud mèm pou zafèm Nan sa za fèm donbe ya pètèt nan tan ki pat wò long. Na nan bèm rezon. Kèm fèm mal bou jazè. Pou lal tonbe nan men pika. Ki te trete neg sa wè de kraked. Primi neg ki le, primi neg, primi promotor ki di neg wè kraked, se msè. Primi neg ki bay neg wè nan tira, de tirasta, se msè. Je ne pas prendre pour dans le jazz, c'est gaspillage. Je ne sais pas qui jamais passé. Je ne sais qui passé pour qu'on ait la boucle de jazz. Là. Il ne sais pas si je monsieur pour qu'on comprenne. ne pas que La monsieur C'est ça pour des années, là, il faut faire un Il faire et... Monsieur... Il y a un emploi, un emploi Monsieur, il n'y a pas 4 autres promoteurs D'ailleurs, Monsieur a retiré Diasa Mais... Clifford Raphael De Raphaël, nou, Philadelphia Il Di a dit C'est ma femme Clifford Raphaël Et... Fait Diasa Fait Zafeem Sous condition Mais c'est Monsieur qui a fait Clifford Raphael C'est Monsieur le premier Fait Zafeem De Philadelphia Est-ce que nous... Nous avons une nuance là Ça parle Monsieur... Six Monsieur a retiré M'a retiré week Izo la, Monliz Production, Monliz Production, la men e gyou pou fèd mwad ju yè. E bagan sa pase, gèlè gonti chanjman ki fèt, e mwen goun fwa eski lagi ansama vek logo Oye Oye avèk logo Monliz. Men goun lot logo mwen bakon logo sa, e ba palise pale de li. Men ak bon pase ke pwetat yo chak pon joun, chak pon dat pou yo fè yon bel wikend ansama zafèm. M de chak one, mon Liz Productions ap toujou foun bel aktivite ansanm avek Zafem, se domen. Me pabli atout, Tfeli, e premi atou, se te abe dek te feli, avek Godfeles. N ap suv. Misyou, nan dosi Atlanta atou, gen de to a, nek Misyou Terile, pro Fridja, li di nek yo la ba ou dat Zafem, nek yo kou ideye Misyou. Nek yo kou ideye Misyou. Je ne sais pas si vous raison, mais M. Abjoué tout pour le tout. Et par contre, nous avons des affaires annoncées, là, ce n'est pas M. Capfel, encore une fois, dans qui bouteille, qui coule bouteille, M. Fouye, à Maestro Jazza, de Jazz là, pour prendre tête de Nerséid. Et encore une fois, à l'aide générale qui à l'aide, à l'aide là, c'est que M. C'est représentant classe dans la Coupe Boston. E msye tou ki mette e divizyon ou bien ki mette la mezon fon tro dozado avèk zafèm nan mouman kote ke gen pil pa wèl kap pale. Mse pren zafèm li bay yon nan sepo moutok kon fè klas Montréal. Mse telman koman se fè deso dan dan jazala ke de bagay yote koman sa ap kritike Evans Blaise padan se tan se

Maintenant, a gens qui un téléphone, ceci, di cela. Mais encore une fois, je répété ça pour tout le monde mettre la justice, pik'a son poison pour Zafem. Pika zafem n'a problème, qui a été mis dans les chambres, Zafem pas de parce qu'il n'y a pas d'idéologie. Ça me dit, je vais et je me d'elle. Je pas pour monsieur, pour monsieur convaincre. Dene Seyid Ou bien Reginal Barone Fanatik Zafem yo Zafem andanje Tout fanatik Zafem A la woun ba dem a prepete San anko Zafem andanje E lem di nou Zafem andanje A jandanje ekri Kèm fèm mal Paske moun e zafèm son dja zki vijil an pil. Pou lap kou, dèt lap kou, pou l pa pren an komplou. E bi lal pren an komplou fasil kon sa. Eske mou ka di se paske zafèm mwen men la jan? Paske mou se se ne kibwal bay kout kob. Se ne kibwal bay kout kob. Da el kon fè sa ansama vek klas. Defwa le mou se fè klas. qui fait que c'était toujours un contrôle de la classe. Parce que monsieur, il n'y a pas qui était été classe, mais il y manager un Parce qu'au début de classe, c'est Fito qui est qu'on la classe Boston. On va couteline, cout cob. Phyton vient ne jamais avoir de chance de faire classe encore. Et quelques temps plus tard, t'es venu mettre la classe ensemble avec Kay dos à dos. Mais premier prétexte, c'est de jouer avant, de jouer après. Mais bon je prétexte que c'est parce que Picasso c'est le même qui était le premier. Il y qui doit être Pou fitou pa djam gen chans fè, za, fè e klas ankon nan la koubou ston. Epok te gen vensen. Moun ki konen konen baye map pale ou la. Se sa te fè, msye privatize Djazan nan la koubou ston, e le bal sa fin fèt, msye toujwa baye Ewe Bastien ou Bihan Ritchie ou loti koba pa. Msye senen ki kwen nan, nan achte figi mjishyen baye kout kob pou gen kontrol. Fomi zafem yo, zafem an denje. Denye fwa map di sa, men kom de di miso apra do te, mse fè kondens et, et soupe wol mwen ye, pe wol ki yes. Le wwa soupe wol, bos kon soupe wol bos. Ma wap wènd zè, gwenèk fè afer ansam, men yon bak a fè pe wol pou lote. Ponsè, lèm ti nou zafèm an dan jan, nou ponsè blag, a tou lè nivou. So, pou sa zafèm ap kouri kèk tan, li pren la dan telman fasil. Bon, pi to zafèm te ple de ba Richard Hubin dat, lèm pa jèm ti la pika. Pendè ki Richard Hubin yo fè konen kè, M. Seyoun Namoun ki ta pre, prepa an ti piyaj pou zafèm, nan no festival a zanare pak la ou bien sakte fet ki bosa sou koni a elen whatever, ane denye, lè sa orijinalite sou ti video, yo la go ti sab nan, nan zil. Nou chonche ba e sa, jusqu'a sko zafen de areve pa a jwe, zafen de oblije remet la jan the next day. Sòl defons se zafen mgen se fanatik li, Mapman de pou fanatik zafem koman se priye pou zafem. Si se kleyon kalage, si se balen nou kalime pou zafem. Limel, paske pika pou al trouble dja sa. Mwen di nou deja zafem telman nan problem, me zafem pa dja se ki pou al pale. E mpa vle le zafem mrealize nan ki sa al pren pou l'tro ta. Choje lem fin pa loun bagay jodi, nou me de wat na pou el. Nou mè de tan pran, na pou el kan mèm. Zafem an danje. Kè m fèm mal. Eske fèm le zafem nan se la jayou remè? Ou bè bel paol? Pasè m baka kompren non jaz ki te stab kon sa, ki gon direksyon prop Et puis, d'un coup, commencez à avoir une déviation qu'a fait. Je ne sais pas si comprendre comprenez ça. Pour Jean, jeunes qui vigilants, pour qu'ils prennent ça, pour qu'ils un pika, et pas pour que les gens qui n'ont pas de pika C'est représentant en classe dans la cour Boston. Monsieur qui a couru sous 22 jours avec un mois il a pris les promoteurs de tous côtés, dans toutes zones, pour faire un partenariat avec eux.

Mwen mwen de bonje, de rati chaje, mwen de sou et frapi ma te, zafem an den jak pika. Mwen pa bezekon ki jan misye, ki jan misye pase, pou l'entran ba dener, e konde, sa, mwen pa bezekon sa misye di dener nan zorey. Dener ou prena pyeji. San mwen pa indekse lor diya zot bagay. Men misye, son poason, misye son zo poason, Wap manje vyen nan l gou mou pa wè zwa wap a sentil telman wap relax nan gou pwason wè. Epi lò fin valè zwa oubli ap chache an bout banan mbave l trota pou zafèm. E vwe? Ok, li ba gen fwose epi li gen te gen kontrol la bouk. Li menm gen te fè evens bens paret pou bete nwari. Nou, nou pa se sisa fe mbezon moun reprezentel se pikal dwe. Pradeso yo konel nan ekipat ves la. Fe bel promes, mgal fe bel fet, go fet. Li man ke vo le weekend, sen do menk nen la men me, mon lisa vek izo lan. Avek ABD. Li man ke leve le weekend nan. Li man ke leve weekend nan. comme de do couper couper coupe. pour m'doube même nous met de raquettes ou faire m'boser d'il dou mes gam mou nous tout so. petit typica c'est ça mi j'appelle le onidas mi diviser gain tellement commencer gain tant gain conflit dans dans zafem là eh? monsieur qui frappe la, Monsieur, il y a un gros conflit là, Nazar Femme, là, M. il a frappé. Nous devons écrire que j'ai été courir avec Vince Blaise. Je pense que c'est Vince Blaise qui a fait tout le dégât à eux. Pendant ce temps, il y a, de il y a de frappé. Et là, il a mis un poison à l'Aïti, il a mis poison. Bon, Wodenwell, je ne sais pas si Wodenwell, Wodenwell, son ange lié sous Pika, devant Pika. Son petit ange, tout fréquent Wodenwell, ouais, il faut lui fréquent. Il fréquent, il fréquent. Il fréquent. Lè ki tap travay nan boulonje ki te kon pren sant fari nan pil pot di pe. Ezo so konbren. Sosa ka rive, kon, kon etaj wè nek la pren l travay, li goumen l rive tèle. Li vin fèk an, foli fèk an nan gen moun. Men wòdnen wè l son ti, anj devan pi kaj. Anj! E pi pou zafèm mwen la den. Mwen ya zafèm... Mwen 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 ka konfimi kleman, an deza fe mwen kon yagen luga ou, kon gren luga ou. Kon gren luga ou. Mwen pa vle sa fet mwen mwen, mwen kont sa. Mwen pa dako sa menm. Pas besoin de ça, mon abdi C'est pour ça que les fanatiques nous mettent tout commencer par falloir encore, Parce que je ne suis pas ne pas là. Tous les fanatiques nous ne nous pas besoin de venir des émissions encore. Garder les encore. Parce que Zafem est un danger. Si vous ne pa attendez pas, vous ne prenez pas conseil. Pas la peine à ce que moi-même. Monsieur, monsieur, Zafem Mba ka djou ve, ve yon, ve yon ba, pas ou pren la den dejan. Fè yon jan, soti tèt ou nan son yon, demele kò ou, nan fili de fè son yon. Paske yon pike ou. Yon pike ou blode. Mba pale de poublem klas, zafè m a klas pa gen poublem m. I basa, ma ma ba sa ba pale la. Ba vin mette moun an bouch mwen. Soldat, ba vin fel. Se si, vo, vo yo, vo yo, jipika, mè so apoun an grap. Ok. Sa amdiam fini, za fèk gade. Se mè se skèn se vagabon! Tale, mè mbe bètoun en mizik sa, mè mbe mizik sa. Mè mbe mizik sa. A douga, mè damse, mè siew,